Dam sa ap travay lakay yon lòt dam, men manzè se yon kretyèn li ye. Tout sa l ap fè, li toujou gen yon kantik nan bouch li, li toujou santi sou kè l pou l ap loure Bondye. E se konsa nan kè l li toujou ap mande Bondye yon bon direksyon pou Bondye gide l nan tout sa l ap fè. Pou l pa kite l tonbe nan pyèj, pou l pa kite l fè anyen ki pa nan volonte Bondye. Men fò m di nou tou, gen de bagay yo plis ke mirak. Ebyen men mèt kay la. Dam sa avèk misye, se madanm avèk mari, se yo menm ki mèt kay la. Yo te nan lari yo rantre, misye santi l nan po l lè l rantre nan kay la. Kay la byen pwòp. Kay la santi bon. Epi, dè do dam nan l ap felisite l, kòman dam nan travay byen, men devan madanm ni. Epi nou kapab wè jès madanm ni sot fè a, madanm ni pa tèlman kontan. Epi misye al chèche kote dam nan ye nan kwizin nan, l al felisite l pou fason ke li wè l prepare kay la. Kay la bèl, epi l ap pale avè dam nan. Epi dam nan tou di l, men sa l te prepare pou yo, si l vle l ka goute toujou. Epi misye goute, misye di, waw, c'est bon hein. Epi li mete rès la la pou l pran l pita. Li kontinye ap pale avè dam nan, epi l ap mande dam nan kòman l fè, li toujou kenbe kay la pwòp. Li santi l ap byen travay. Epi dam nan di, mwen menm se yon kretyèn m ye. Tout sa m ap fè m toujou mande Bondye direksyon e m toujou fè yo avèk kè m, avèk amou. Sa vle di m bezwen travay la, m toujou chèche yon fason pou m travay nan fason ke n ap vle l. Epi misye kontinye ap felisite dam nan. Se konsa madanm misye gentan parèt dè do l. Men l pa wè l, l ap tande, kè l ap rache lè l tande misye ap felisite dam nan konsa. Epi lè l santi bagay la twò rèd pou li epi li parèt, li salye dam k ap travay la tou. Dam nan reponn li. Li pale avèk mari l. Epi mari a deplase. Li kite manzè ap pale avèk dam k ap travay la. Epi vrèman vre, madanm mèt kay la parèt, li di dam nan, e wè apati de jodi an, m pa swete sa janm fèt ankò, pou m ta wè ou menm a de ap pale avè mari m. Li di, ou tande sa m di w la? Epi dam nan di, pa gen pwoblèm. Epi dam nan ap reflechi nan kè l, paske l pa konnen l nan anyen. Epi manzè vire mèt kay la, nou kapab wè kòman li la. L ap vire tounen, li pa konn sa pou l fè. Li di, waw, kisa m pral fè la avèk dam sa nan kay la? Li vòlè atansyon mari m nèt. Tout sa l fè mari m renmen l, tout sa m fè mari m renmen l. E men se li menm l ap felisite kounye a. Epi alafen l di m konn sa m pral fè. Fò m jwenn yon solisyon kanmenm. Nou kapab wè sa l sot fè la, se yon ti bag mari l t achte pou li, pandan l nan chanm li, li pran ti bag la, li kenbe l. Epi li kite bwat la andedan. Paske l gen yon plan byen detèmine pou l trayi dam nan. Pandan mari a chita l ap pale avè l la, epi mari a kontinye ap di l kòman l renmen fason dam nan travay la. Dam nan fè manje byen, li pase byen, li toujou alè nan travay la. Li pa kite yo soufri pou anyen. E kay la toujou pwòp. Waw! Manzè santi bagay la ap dechire l nan kè. Paske l santi e dam nan kenbe atansyon mari l. Epi li rele dam nan. Li pale a dam nan, li di dam nan, e ou pral nan chanm mwen an, ou pral netwaye chanm mwen an pou mwen. Paske m gen yon moun ki pral vin kote m la, se nan chanm nan. E n a pral resevwa l pou n fè yon ti pale avè l. Fè yon bon netwayaj nan chanm mwen an pou mwen, netwaye tout bagay yo. Ale sou kwafèz la, netwaye tout bagay nèt. Epi dam nan di, pa gen pwoblèm madanm. E m ap fè yo pou ou. Epi dam nan vire. Epi misye kontinye ap pale avè madanm li, di, wè sa m ap di w la, nenpòt sa w di l, li toujou prè pou l al fè l. Nou poko janm jwenn yon moun k ap travay bò isit la ki menm jan avè l. Vrèman vre, dam nan rantre nan chanm madanm nan, l ap netwaye bagay yo byen pwòp pou li menm, li panse l ap fè kè madanm nan kontan, epi l ap pale a Bondye. L ap di Bondye, pwoteje m nan travay la, gide m, paske m bezwen travay la. Fò m jwenn ti kòb pou m voye bay manmi m. Waw! Ebyen, me madanm nan, mèt kay la. Nou wè bag la li te pran, se te yon plan byen detèmine ke l te gen nan tèt li. Li fin retire bag la epi li voye dam nan al netwaye chanm nan a lentansyon pou di se dam nan k pran bag la. Nou wè li parèt bò yon lamè la avèk bag la nan men l. Li di konnya la wi, m pa gen lòt moun ki konn rantre lakay mwen an. M pa gen moun ki ka sove dam nan nan kou sa. Sa m prepare pou li la. Paske se sèl li menm ki konn antre nan chanm mwen, epi se mwen ak mari m sèlman ki konn antre nan chanm lan. La pa gen moun ki ka sove l. Epi nou kapab wè dam nan pran bag la, li voye l nan lanmè a, a lentansyon pou l akize dam nan, di se dam nan ki vòlè bag la. Epi nan demen, li rantre nan chanm nan, li rele mari a, li pran ti bwat la ki te gen bag la, li di mari a, depi avan yè, m ap chache ti bag ke w te achte pou mwen an, m pa janm ka wè l. Se bwat la m jwenn. E andan la, se nou de sèl la k ap viv la, avèk sèvant la ki konn antre andan sèlman. Nou pa gen lòt moun ki konn antre andan chanm mwen. Epi mari a di, men kisa w vle di pa la? Si w pa wè bag la, chèche l! Li di, kòman? Ki kote m pral chèche l ankò? Èske gen lòt moun ki konn rantre la? Si m pa wè l, ou pa bezwen mande m sa m vle di ankò. Sèke se sèvant la k pou pran l, se li k pou vòlè l. Mari a di non, pa pale konsa. M pa kwè sèvant la fè yon bagay konsa paske se kretyèn li ye. Li pa bay aparans sa. Si w pa wè bag la, vo mye ke w chèche l toujou. Epi dam nan di, mè wi, se sa pou di m wi kounye a w ap pran pou sèvant la. Mè wi, li atire atansyon w nèt. Pou ou menm tout sa l fè bon. Li mèt te fin vòlè tout sa m gen andan la. W ap di se pa li. W ap kanpe pou defann li. Mari a di non. M di w ankò pa pale konsa. Men fò m di nou, nan tout sa n ap fè, toujou fè efò pou nou inosan. Toujou fè efò pou nou pa antò. Epi se konsa, Bondye ap kanpe fè mirak pou nou. Bondye ap plede pou nou. Epi vrèman vre dam nan sòti. L ap pale byen rèd avèk mari a. L ap al kot sèvant la dirèk. Waw, mari a vrèman santi l desi. Paske l pa panse sèvant la ap fè yon bagay konsa. Dam nan rive kot sèvant la vrèman. Li di dam nan, e, sa w fè m konsa? Apa m te gen yon bag mari m te achte pou mwen ki te andedan la, apa w vòlè l? Waw, dam nan ap souke tèt li, dam nan sezi, dam nan di, mwen menm, madanm, ou panse m t ap janm fè yon bagay konsa, kòman m vòlè bag ou a? Kote m al avè l? Epi dam nan di, wi, se ou menm ki vòlè l. Nou pa gen lòt moun ki konn antre andan la. Se mwen menm a mari m k ap viv andan, se ou menm ki konn antre nan chanm mwen an. Si m gen yon bagay la m pa wè l, ki moun ki pou vòlè l ankò? Dam nan di, non, ou twonpe madanm. M di w sa ankò, se kretyèn mwen ye. Gen de bagay ki pa nan entansyon m, ki pa nan nivo m, pa panse m ap janm fè yo. Epi dam nan kontinye ap pale lèd avè l. Lè mari a wè sa, mari a oblije deplase. Li deplase paske li pa santi l nan nòmal li. Epi lè mari a deplase, li di, ou konn sa k pase? Demen si Dye vle dènye jou ou gen pou fè la. Kòm m te gentan di w m gon moun ki pou vin kote m la. Mari m te vle se te pwason pou n te kwit. Sèl sa w gen pou fè demen si w ap leve, ou pral achte pwason an pou vin fè manje a, epi aprè pou tou ranmase afè w ale. Paske w vin la, se mari m ou bezwen vòlè nan men m. M p ap aksepte w travay la ankò. Epi l vire. Waw! Dam nan dezole pou jan l gen nesesite pou travay la epi se sa k pase. Men l pa neglije, l kontinye ap priye Dye, l kwè nan Bondye. Ebyen demen rive, li pral nan mache la, li pral achte pwason an. Tout li nan wout, l ap mande Bondye pou Bondye ba l jistis. Paske l inosan. Li di Bondye, m konnen se ou menm ki konn bay pitit ou jistis. Lè yo inosan. Se nan ou m kwè, m pa gen lòt kote m kwè ankò. Li pa janm twò ta pou opere yon mirak. Epi vrèman vre, dam nan rive nan mache pwason an. Men avèk tout sanfwa l, li konnen Bondye ap fè l jwenn jistis li kanmenm. Paske l inosan. Se nan Bondye l kwè. Waw! An nou fin swiv pou nou wè mirak ki pral rive a. Dam nan rive, li salye eleman sa k ap vann pwason an. Epi eleman pale avè l. Eleman di, A, men w sanble yon kretyèn. Epi dam nan di, Wi. Epi misye di, A, m kontan sa wi. Mwen menm se yon kretyen m ye tou. M byen kontan lè se yon kretyèn m ap vann. Epi dam nan di, Ebyen m kontan sa tou wi lè m ap achte nan men yon kretyen. Epi misye vin avèk pwason an bay dam nan, dam nan di, Peze pwason an, paske se pa liv l ap achte l, pou l wè ki kantite liv li peze. Misye peze pwason an, li di dam nan tan. Dam nan di, pa gen pwoblèm, m ap pral avè l. Ebyen, vrèman vre, dam nan achte pwason an, li rive avè l. Pandan dam nan ap fann pwason an, nou kapab wè la, madanm nan vin parèt, li pote yon bagay pou dam nan. Epi se konsa, dam nan wè yon bagay anndan vant pwason an, li pa ka konprann. Lè l rale l, li gade l wè se yon bag. Li di, waw! Kòman bag sa fè rive la? Se menm kote a madanm nan di, O! Sa se bag mwen an! Men kòman l fè rive la? Li di, A! Vrèman vre, Bondye w la egziste. Depi m wè bag la ka rive la, se pou Bondye ka fè w jwenn jistis ou de sa k te pase a. Epi menm kote a, li rele mari a. Li di, Cheri, vin gade yon mirak. Fè rapid! Epi vrèman vre, Mari a vini. Lè mari a vini epi dam nan di, wè cheri, wè kote n vin jwenn bag la, anndan vant pwason sèvant la sot achte a. Vrèman vre, se mwen ki te pran bag la, m t al voye l nan lanmè a, pou m te ka akize dam nan di se li menm ki vòlè l. Paske jan m wè bagay yo la, m santi dam nan atire atansyon w, m panse se vòlè l te bezwen vòlè w nan men m, li te bezwen pran w. M t ap fè yon jan pou m te ka akize l, pou m te ka revoke l nan travay la. Men Bondye l ap sèvi a vrèman reyèl, li fè l jwenn jistis li. Bondye te wè aksyon m t ap fè a li pa t bon. Epi se menm kote, madam nan mete men l sou zepòl dam nan pou l mande l padon pou sa k pase yo. Dam nan ap souke tèt li. Li di, m te di l sa, se nan Bondye m kwè. Bondye m nan p ap kite m pran wont. Paske m pa janm vle fè l anyen pou fè l fache. Tout sa m fè toujou nan volonte l. Epi nou kapab wè kòman yo piye tèt yo ansanm avèk dam nan la. Yo mande dam nan pou dam nan ta fè yon priyè pou yo. Ou menm ki ap gade videyo sa, kòman ou t ap santi w, ou ta nan plas madam nan, ou fin fè yon aksyon konsa pou sal imaj yon moun? Epi se konsa Bondye avili w. Se konsa Bondye fè bagay yo pase. Kòman w t ap santi w? Èske w pa t ap tou pran menm Bondye dam sa a? Èske w pa t ap tou aksepte menm Bondye dam sa a ap priye a? Kòman w t ap santi w? M ret panse ou pa t ap janm fè yon lòt moun yon bagay konsa ankò. Paske nenpòt sa w pral fè, ou t ap toujou met nan tèt ou zye Bondye ap gade w. Si l bon, Bondye ap wè, si l pa bon tou, Bondye ap wè. Ebyen nou menm k ap gade videyo sa, toujou fè efò nan tout sa n ap fè pou n pa antò. Kèlkeswa kote nou rive, nan nenpòt bagay la, pou Bondye kapab kanpe, pale pou nou, pou l plede pou nou, pou nou kapab kanpe tèt wot nan tout sitiyasyon. Waw, kèl fyète pou dam nan! Nan tout sa l t ap fè, l te toujou santi ke l gen yon kantik sou kè l pou l ap chante, pou l ap loure non Bondye. Ebyen, vrèman vre, Bondye la itil li. Men fò m di nou, se pa moun k ap sèvi Bondye on pye andan, on pye deyò. Se moun k ap sèvi Bondye ak tout kè l. Wi, ak tout kè l.